Nan sèn nan epi n ap fè l. Men, brother, se de timoun lekòl. De timoun lekòl, ou nan lise, ou menm, ou se yon timoun kay sè, timoun Kè de Jezi, kay mè, konn toujou ap. Sa vle di ke kote paran misye li menm, mwayen an pa yon ti jan, men paran mwayen an trè elve. Kote ke misye vin ap mande w renmen. Ou renmen misye, men gen plizyè koz. Kounye a w pral ekspoze pwoblèm. Kote misye pral bat pou l si m di w menm pa konnen pwoblèm fanmi w pral ekspoze pwoblèm cheri. Kote ke kòmsi nan travay, nan travay nou nan travay toujou kwaze ansanm. Men, m pa konnen ki maten nou pral travay ansanm. Misye gason li pa mwen pral di kòman pou kòmanse sijè a tou. Kote ke ou pral fè yon jan, n ap montre se de timoun, de fanmi, se de paran k ap pale. Kote ke nou pral montre ke lanmou nan la, men gen yon bagay ki enposib. Men èske nan konvèsasyon an, alafen nou pral fè lenposib vin posib? E nou pral montre gason nan. N ap ba bèl ti konvèsasyon, timoun lekòl pa gen. Wè la, yon moun ki di m yo, ou tonbe, m tou ban m yon langaj lari, yon langaj prekè, ou tonbe paske m di nou de timoun lekòl. Palan tankou moun, timoun kay sè, epi elèv, ou konn elèv lise yo se ti vagabon yo ye. Men w ap met tout jènjan w deyò, tout talan w deyò, epi ou pral avè l konvenk li. W ap antre nan reyalite a, ou pral fè diferans lan. Epi si w ap, misye ap bon nan ou, ekspresyon vizaj la pral montre kòmsi ke m ale pi lwen ke lorizon, ou pa montre tout bagay nèt, m pa ka ba w tout kou yo. Aksyon. Vokal, volim. Apre sa, e sou ki matyè n ap travay jodi a? Nou ap travay sou matematik la? Lè m ka jis menm plato sa yo. Ok, se bon, ok. M ka pran ti avanse ti kou. Sa, ateliye sa m ba li deja, pa vre? Wi, mwen bay sa. Kounya nou n ap pran sa? Wi. Mwen renmen sa l pa fè sa sou jodi a. Nan repons B a, kisa w ap met ladan? Wi, m pa kwè ladan. Apre sa, tout bagay trankil. Moute vokal la, moute vokal la. Ki mwen ak manman w ki dwe sòti jodi a? Manmi pa la jodi a. Gen de fwa m konn rete, mèt la konn bay yon devwa, epi m di kèt. Ou konnen abitid abitid, nou toujou fè devwa ansanm. Epi m di m ta pase lakay ou epi m ta fè l ansanm. Men jan yo di m pa fò tchak, mwen ti jan pè. Pafwa mwen pase al dèyè lòt. Kot ti zanmi m konn ansanm avè l la ye pou nou fè sa. Epi, pa m la tout tan. Papa w pa la? Mwen pa la tout tan. Bon, nenpòt jan, se twazyèm anndan. M pa konn sa k ka pase. M pa konnen. Bon, antouka, ban m di w, m ap fè yon ti fèmen. Èske w pa remake pafwa, lè m bò kote w, ou santi ke m pa nan mwen menm? Ou pa remake sa? Kisa pou m fè pou w remake sa? Non, tanpri mwen fè yon ti kite sa pou m ka pale. M te gen lontan m te di w sa vre. Menm si nan salon m pa ka pale ansanm. Ou konn elèv lekòl yo. Depi w te ka di w, menm si m ta vin deyò bò devan lekòl, yo t ap gentan konnen, yo ka vin di papa w sa oubyen yo ka fè papa w kado. Wi. Tout moun yo ka fè sa vre. Menm si m konnen m lekòl ansanm avè w, akoz de mwayen de fanmi m, men sa pa vle di ke si m santi m pa pou m pa ka di li. Men ou ka toujou di m sa wi, men sa pa depase mwen si mwen. Wi, m konnen ou ka pa renmen m, men kanmenm si m zanmi w paske si w renmen w, si w zanmi yon moun paske w renmen yon bagay lakay li. Non, se pa sa. Pafwa ou ka zanmi moun nan pou plizyè rezon. Ki rezon menm? Pafwa ou ka zanmi avèk moun nan jan l ye, anfen. Tout sa gen ladan l, ou pa renmen lakay moun nan. Oh, sa ka rive ou ka renmen yon bagay lakay moun nan epi ou pa janm ka fè anyen. Wi, sa, men m ka vin grandi. M ka vin met plis sou li. Sa m wè w renmen, m ka fè l. Si m te gen yon stil ou pa t renmen nan mwen, m gen dwa chanje tout sa yo ladan l. Li pa posib. Li pa posib. Men jiskaprezan m poko janm di w sa m vle di w la. Ok, di m. Mwen ta vle di w konsa ke ou se yon bon ti boutèy chanpay ke m ta renmen gade. W ap fè pou mwen. Ou mèt serye. Ou serye. Ah, pa pran tan tande mesye. Tanpri, tanpri. Pa refize m. Pa pouse m konsa. Ou konnen mwen. renmen w anpil. Monchè, m ta wè nou, m ta fè yon travay. Wè si w vle m ap fè nenpòt la pou ou. Jis pou m ka pale ansanm avè w. Ajenou pou m met nan pye w. Oh, ajenou met nan pye w. Ta ban mwen tande mesye, m ala fè manman pa ajenou nan pye w la. M pa manman mari non mesye. Wè zanmi nou pa zanmi, se sa m konnen m pa pale. Paske m pa janm pale avèk moun. Se sèl ou menm pami tout elèv yo m chwazi. Sa w di konsa? Sèl ou ap pale kote. Bravo, bravo.